Mesye. Pa dat nèg la fè m kanpe la non menn. Fè m kanpe la pou granmesi. Gon bagay di l ap vin vann mwen menn. M pral fè inèdtan depi m kanpe la nèg la poko janm parèt mesye. Jan bagay lan ye a la menn, m pa gen anyen pou m fè la, ti mont sa m oblije al brase wi menn. Brase menn. Gwo mont ankò wi. M oblije brase, m brase m anlè a m ka al brase mesye, mesye. Gade bòs, bèl papa. Inèdtan aprè. Oh menn, oh. Sa k pase menn? Yo baz, pa gen respè w ap ban m non frè baz. Sa fè inèdtan m gen depi m kanpe la wi frè. Ou tou ap brase yon bagay menn. Epi tou e bagay chè m ap vann ou tou. M ka tou pase w sa menn. Ou pa menm bay pri menn. M konnen w a, ou sonje telefòn m te vann ou avan ya menn. M vin mennen w telefòn nan plan ou di konsa. Oh m konnen kote ou fè plan. Ou dèyè fè m vann ou l kounya ou ban m yon money pou li menn. M pa fimen non. Telefòn ou an te bon menn. M pa fimen non. Telefòn ou pa t menm bon menn ou ban m yon vye telefòn baz. On bagay m te bezwen jere. M jere sa menn, on ti fanm m te gen gwòs kounya m te bezwen jere sistèm nan. Yo menn, twòp pale anpil tande frè baz. Kot bagay ou vin vann mwen an frè? Ebyen fò w poze w tou wi menn. Yon gran bagay m vin vann ou la wi menn. Yon bagay ki sot jis Larisi. Ban m wè l non baz. A Moskou wi frè. Bagay ki te ki konn nan ponyèt Vladimir Poutine. Nèg ki pi danje nan mond lan wi. E pa sa pa mal non menn. E met kòb deyò menn. Ou konnen m pa chè menn. Bay kòb. Men m mande w konbyen kòb ou mande pou li frè? Ou ka bay 200 dola. M ap gade yon bagay menn, m ka vòlè w menn. W ap vin, w ap vin rale. Oh, sa w gen la menm? Ou te ka vòlè l tou? E la, e Vladimir Poutine t ap lage nan bouda w. Sa e rès li wi. Ou si ak sa w di a menn ak 200 dola la frè? 200 dola. Ki dola menm? Dola. Oh, ki dola m ba w la frè? Yo, m pa bezwen konnen. M pa bezwen ni dola ayisyen, ni dola Sendomeng, ni dola chinwa. Kòm e Larisi l sòti, w ap ban m dola Risi. Yo frè, anvan sa tou baz, ban m mezire mont lan m gade si l fè m byen tande papa. Pa gen pwoblèm, ou mèt mezire. Sèl bagay ou pa ka kouri avè l. Magalie Habitant e manman m. Ou te mèt kouri fè kote w kouri fè, m ap kenbe w. E m bwè te flach. Pa wè, e pa, tèlman e pa mont ayisyen menm, tache ou pa ka tache. Bon m tache pou ou frè. E pa bagay ki sot Ayiti non, ap fè makak, fè makak. Sa. Wè la, wè la, pa gen fanm ou pa pran a mont sa. Wè nenpòt kote ou rive ou nèk fè konsa. Ou lonje men ou pa bezwen koze. Mont lan fè m byen wi frè. Pa bezwen koze. Ban m gade kilè l ye la. E kòb la pou jere menn. E pa kòb. Oh, moncash poko fèmen non baz. Wè m pral pran kòb la sou moncash baz. M pral konvèti l kòm se dola Risi ou te mande, m ap konvèti l an dola Risi baz pou m ka ba ou l frè. Mont lan m renmen li menn. W ap bon mwen. Sèl bagay w ap konprann lè a. M pa kwè non m ap konprann lè a. Kilè l gen menm? M ap ba w ti enfòmasyon sèlman. Li pa pran ni lè Ayiti, ni lè Sendomeng. Li pran lè zonyon. Kòman lè zonyon an? Dèfwa l konn ba w lè echalòt. Si w toumante bouton an, l ka menm ba w dat piman dous.